Sa m fè? Oh, Senyè, mwen soufri. Pran kouraj. Èske m dwe la menm si kè m ap soufri? Menm si kè m ap soufri. Chak verite kache gen yon pri. Gen yon pri. Mwen pa ka fè bak, mwen p ap trayi lavi a frè, men m ap chache limyè. Oh, Bonswa sista. Bonswa sista, kòman w ye? M byen, ou menm? M anfòm wi. Kòman fanmi yo ye sis? Yo tout anfòm wi. Men sista, pandan m ap antre la, m santi w tris anpil. Wi sista. Men ou konnen sista, fòk w pa tris, ou konnen se konsa lavi ye. Se vre sista. Men sista, ou pa janm panse gen kèk bagay yo ka chennen nan fanmi lan? Ou toujou ap panse twòp. Men se vre, gen kèk sikonstans ki pa klè. Se vre, yè swa m tande Taya t ap kriye, li te di gen kèk bagay nou pa dwe konnen sa vre. Sa grav. Mia, ou dwe di Kenny sa depase nou. Enben sista, m pa rete non, m ale. Enben dakò, pase bòn jounen. N ap pran lòt fwa ankò. Enben dakò, m a di granmoun yo te pase la. Enben oke sis. Enben oke sista. Sista resi pase wè m. Zanmi m, sa k ap fèt? Mwen anfòm wi freo, kijan w ye? Mwen anfòm wi big, m pa renmen twò lwen non frè m. Ah nèg la, nèg ap jere m, e ou menm? Sa jere menm, kòman n a jere? Ah mwen anfòm wi, mennaj mwen anfòm, zo ou konnen nou toujou la. Tou dè moman frè m te pase bò lakay ou, m te dwe te di nou fiyanse. Ah gen de bagay k ap pase lakay la la fò m rele frè m wi m rakonte l tout. Ou konnen depi ou pa anmède bouch ou fè yon bagay, y ap toujou ba ou men. Fòk gen sa bro. Enben, m santi m kontan wi bro paske ou an prezans mwen la, sa fè lontan m pa wè w. M tèlman te anvi gen kontwòl ou. Te anvi gen kontwòl ou frè m. Ah, ne menm tou frè m. Frè m eskize, eskize, ti sè nan Ok, sa va. Alo sè m. M anfòm wi frè m, e ou menm? M anfòm, tout bagay anfòm wi. E moun bò kote w ye? Tout moun bò kote m anfòm wi. Kòman w wè gran papa m anlè a? M wè granmoun nan ap fè wi. M te rele w la se pou m te ka esplike w yon bagay wi. Gen de bagay m tande lè fini ki fè m pè. Demen m ap desann pa di okenn. Anben ok frè m m ap tann ou. Anben ok sè m. Anben dakò frè m. N ap tande. Pa di okenn granmoun sa. Dakò. Yo bro, kisa kap pase konsa zanmim? Ou konnen Mia frè m depi lè papa nou mouri, manman nou mouri, tout bagay se nan men Mia yo ye. Se sak fè fò m ta desann pou m ta konnen tout sa, kisa kap pase. Se vre zanmim? Wi. Anben ok, pa gen pwoblèm. Anben frè m tèlman te kontan wè w. Ni mwen tou zanmim, yon lòt fwa ankò na kwaze. Yeah. Kounya la m gen lontan m pa soti, kite m al okipe kò m pou m fè yon soti. Pa chache ankò la mezanmi. Bon dat sa an. Se la wòl te pati. Oh, Zara. Oh! Ban m gade. Si se sa m ap chache a. Oh! Pou dat m ap chache kaye sa m pa ka jwenn li. Kay a e kaye ki gen tout bay kote pou jwenn byen yo wi. Ni papye tè a ladan, men papye tè a men sa. Travay sere i la. Mèsi paske w jwenn li. Ou ede m chache w jwenn li pou mwen. Travay sere i la. E fò Kenny konn sa wi paske lavi Mia an danje. Sa Kenny dwe, Kenny pa dwe konn anyen. Non, fò Kenny konn. Pou dat m ap chache kaye sa, Kenny pa dwe. Afè m ap sere i. On sèl bagay m konnen m ale men fò Kenny konn sa. Non Kenny pap konn sa mwen menm pou dat map chache bay sa pou Kenny ta konn sa si Kenny konnen sa kounya li pral di pou m bay nan byen yo tou mesye. Oh rèd baz non mesye. Mezanmi baz. M pa wè w menm non. Mwen la wi e ou menm. Ah depi lè lekòl la bay vakans lan m pa janm wè w menm non. Ah m pa mache konn paran yo pa vle m mache. Poukisa yo pa vle kite mache a mezanmi? Ah ou konn paran se bay anmèdan, yo pa vle kite m mache. Aprè sa ap regle menm? M poze m wi e ou menm? Ah anyen menm lontan m pa wè w wi. Wi, depi lè bay vakans. Kounya ki kote w rete la? Anba la m rete wi. Anba? Wi. Oh Non jou m ta fè w pase lakay ou wi. Anben ok m ap kontan sa. M te kontan wè w wi baz la. Wi baz, yon bagay m te bliye di w. Gen kèk bagay k ap pase nan fanmi an, ou pa ta sipoze di w konnen. Gen sa ou ka viv avèk li, gen sa ou ka mouri avèk li. Mezanmi, pa di fi a tou kouri. Sezi sezi konsa wi. Kot se kot sa m di la bgy tan sezi la tou mezanmi. Ebyen, m p ap rete non, pase. Bonswa sè Joane. Bonswa frè Kevin kòman ou ye? M anfòm sè Joane. Kòman santi kò a menm? Ou mèt konte chita wi. Kòman bagay yo ye pou ou? M pa tande w non sa fè lontan nou pa wè. Mezanmi sè Joane. Bagay yo kòmanse vin mal pou mwen sak fè m pase lakay ou m pa jwenn ou kounya m di se legliz la m ka jwenn ou esak fè legliz la m vini. Wi ou konnen depi m pa fè anyen lakay la m sètoblije moute montay yo m vin priye, konnen bagay yo pa fasil fò w t nan lapriyè. Sè m nan disparèt, sè Johanne sak fè m vin legliz la m vin kote w. Ah ok, sè la disparèt men kilè l disparèt? An ki fason l disparèt menm? M pat la, se lè m desann, m wè li disparèt. Oh oh, sa w di la frè m, gen mal ap pouse w, Jezi ap rale w, fè kouraj ou pitit mwen, pa dekouraje, pa janm sispann chache limyè, paske travay la pa fasil, paske se yon travay ki gen anpil men pou mete. Se sa fè m ap di w, toujou mete Bondye nan tout sa w ap fè, toujou envite God la nan tout sa w ap fè pou bagay yo pa mal pase pou ou. Sèlman depi w gen konfyans ak lafwa pa gen anyen Bondye pa ka fè. Toujou rete nan lapriyè, Bondye ka delivre w frè Kenny. Mezanmi m konnen sa wi sè Johanne, m konnen sa, men m pa vle se lè m jwenn sè m nan pou m antre ansanm pou m legliz ansanm avèk li. Wi m konprann sa w di a, m konnen sa pap fasil pou w toutan w pa twouve sè w la, jan w di la, men wa konnen Bondye pi fò, se pandan wap lapriyè Bondye menm ap delivre sè w la kote l ye a pou w jwenn li pou w ka antre legliz, men fò w toujou lapriyè. Paske w konnen si w pa lapriyè, se bagay mal ki pral pase. Men m pa ta vle bagay mal pase, se pou w antre nan lapriyè pou bagay byen ka pase nan tèt ou, pou Bondye ka pase nan tèt ou. Ebyen kounya sè Johanne, m ap priye, m ap chèche Bondye. Wi sa bon tou wi, e m ap ede w priye tou se sa. Se wòl mwen pou m ede moun ki pa kapab, moun ki nan sitiyasyon. Menm si m pa ede yo a 100 pousan nan pòch men m ka ede yo nan lapriyè, se lapriyè ki fò. Ebyen mèsi pou esplikasyon yo, sè Joane. Ebyen nou pa gen pwoblèm non frè Kenny. Bondye avè w, ke Bondye pwoteje w nan tout chemen an. Nou pa gen pwoblèm non. M ap fè yon ti tan la, apre sa m ap desann ou konnen. Ebyen m ale sè Joane. Ebyen dakò, salye lòt moun yo pou mwen. Sa m fè? Oh Senyè manman, m ap soufri.